Politisyen ayisyen yo fè kontra avèk espri sa a, yo bliye zansèt nou yo, yo bliye kontra zansèt nou yo, se sa ki koz Ayiti nan nivo sa a. Tande byen medam mesye, pa bliye se zanmi nou Kalibrezo Sanfot BDW nou konn sa l ye deja e Bòs Zouko a, tande byen medam mesye. Ayiti avèk politisyen nou yo, tande byen. Zansèt nou yo Bwa Kayiman yo te fè yon kontra avèk moun ki t ap gouvène alepòk ann Ayiti. Se sa k fè w ap wè, alepòk, milat yo avèk Ayisyen pa t gen okenn diferans, yo tout te zanmi, yo tout bagay t ap mache byen. Se sa k fè Ayiti te genyen magazen de Leta. Imedyatman magazen de Leta vin kraze, Ayiti pa gen fòs ankò pou l ede pèp la ekonomikman, ebyen politisyen nou yo al fè kontra avèk yon espri ki rele Bèlzebou, ebyen se espri sa aktyèlman la k ap dirije Ayiti e lemond. Se sa k fè anpil moun pa di nou sa. Se sa k fè w ap wè Ayiti gen anpil moun ki toujou ap mouri sou fatra, nou toujou ap jwenn yon pakèt moun, moun toujou ap tiye moun, si se pa pa bal ou wè moun nan boule moun nan, ou wè moun nan rache moun nan, ou konprann? Ebyen se espri sa, se enèji espri sa ki k ap fè vakam ann Ayiti, se enèji espri sa k ap mache toupatou ann Ayiti, ki ap adonbre anpil jèn fi, jèn gason k ap fè krim nan peyi a konsa. Se pa fòt jenès lan. Se pa fòt yo. Gen anpil ladan yo, gen lè krim yo fè, yo pa konn si yo fè krim nan. E lè krim nan pase, e pa fòt yo pa t menm anvi fè krim nan. Se lè krim nan fin pase, yo pral, yo ap pran konsyans de yo menm, de tèt yo. Se sa k fè m vin di nou byen. Jounen jodi an la, li lè pou tout Ayisyen konprann la spiritualité, pou yo konprann sa ki rele vodou ayisyen an, pou yo konprann bitasyon manman yo, bitasyon papa yo, se tout fòs yo, se tout sa ke yo te kapab posede nan lavi yo. Jodi a la, si Ayiti nan nivo l ye a la, se paske anpil politisyen nou te genyen yo, e pa sa k la jodi yo la, tout depi apre Jean Divalye, depi apre Divalye, Papa Dòk, nèg yo pran dè zespri yo fè anpil kontra avè yo nan peyi a, kontra yo fè avèk espri sa yo, se pa kontra pou yo ba yo manje ni vyann, ni pou yo ba yo, pou yo ba yo manje grenn diri, e pa pou yo ba yo bèl machin, ni bèl kay. Kontra yo fè avèk espri sa yo, se kontra yo fè sou do pèp ayisyen kote ke ayisyen san ap koule nan manifestasyon, san ap koule nan kanaval, nèg ap rale zam tiye lòt pou granmesi, nèg ap rale manchèt tiye lòt la pou granmesi, boule kay, fè deblozay. Espri sa a li pa lòt ke mèt mouch la, ki se papa mouch la, ki se wa mouch la, ki se wa chawony lan, li pa lòt ke Bèlsebou. Ayiti ap toujou nan chawony, Ayiti ap toujou nan kaka, Ayiti ap toujou nan malpwòpte, toutotan ke nèg yo pa koupe kontra ke yo gen avèk espri sa a. Pou yo fè yon lòt Bwa Kayiman ankò kote ke pou yo fè lòt Bwa Kayiman, pou yo renouvle kontra yo te gen anvè zespri yo, anvè zespri zansèt nou yo, anvè zespri ki te soti jis ann Afrik, ki te vin batay pou nou yo la a. Toutotan ke yo pa admèt fè sa, n ap toujou nan kaka. Toutotan ke Ayisyen pa pran konsyans, n ap toujou nan watè. Bagay sa yo p ap pale nou, yo p ap di nou sa yo. Men gen anpil jèn k ap reveye e ki kòmanse reveye e ki reveye, k ap pale koze. K ap pale koze ke yo dwe pale. Paske Ayiti rive nan yon nivo, li rive nan nivo pou l soti kote li a. Li rive nan yon nivo pou l pran ekstansyon l, pou l pran libète l, pou l jwenn libète l, pou l vin menm Ayiti l te ye a, la perle des Antilles lan, sa ke nou te genyen an depi lontan an. Paske, e pa sèl espri sa, gen yon pakèt lòt espri satanik, yon pakèt lòt espri lisiferyen, gen yon pakèt espri ki se demon, gwo demon k ap viv ann Ayiti, k ap bwè san pèp ayisyen an. E ki nèg ki mete espri sa yo, ki fè kontra ansanm avè yo, se politisyen nou yo ki fè kontra avèk espri sa yo. Lè yo fin, lè yo fin, lè yo fin pran pouvwa, yo fin fè sa pou yo fè a, yo fin fè sa yo te dwe fè a, yo fin fè l, apre sa, yo kite espri sa la. Yo pa met, yo pa mentni lespri an, yo pa mete l nan nivo l, yo pa di, bon, oke, m te pran yon kontra ansanm avè w pou 5 an, 5 an m nan rive, oke, ou konnen ou pa gen tèl dwa ankò, tèl bagay, tèl bagay. Ebyen, nèg yo pa fè sa, nèg yo siyen kontra avèk espri a. Pou yo bwè san pèp la, pandan 5 an, yo sou pouvwa, pou pouvwa yo ka bagay, malgre yo pre pou bay, dèfwa yo pa ka, yo pa ka fin fè 5 an. Espri sa rete gaye, ap mache gran vivan. touye moun, ou konprann, fè aksidan, moun ap rache moun, moun ap tiye moun, e sa k fè toujou gen bandi ann Ayiti, p ap ap toujou kapab gen bandi, yo mèt tiye Ti Lapli, yo mèt tiye Babekyou, yo mèt tiye lòt nèg yo, ap toujou ka gen bandi, rezon, paske espri sa yo, se sa yo menm yo fè menm. Ou te mèt te yon senp sitwayen, yo ba w de, ou konprann, de, oh, kèt men, ta renmen, ou konprann, se zam nan, ou konprann, se sa k mal lan pou fè, paske se la yo, se sa yo la pou fè, se misyon yo sa sou tè sa. E jodi a m vin di nou sa, e si politisyen nou yo pa pran konsyans pou yo rele tout ougan nou yo, pou yo rele tout masonlòj yo, pou yo rele tout pastè yo, pou yo rele tout atis yo, pou yo rele tout ti malere malerèz yo, pou yo rele tout ayisyen, pou yo ale Bwa Kayiman. M pa konn si se Bwa Kayiman yo pral fè l, ki kote yo pral fè l, pou yo fè yon lòt kontra, yon lòt kontra, yon lòt kontra, e pou yo fè nou aprann konnen ke se zansèt nou yo ki te met, ki te travay, ki te batay, ki te fè san yo koule, ki te ba nou lavi. Jounen jodi a, nou pa dwe abandone ni bitasyon manman w, ni bitasyon papa w. Paske se nan bitasyon manman w e nan bitasyon papa w fòs ou ye, nanm ou ye, pouvwa w ye. Si w wè w leve chak maten, se gras Bondye, gras bitasyon manman w. Se pa, e pa viv ou te kapab viv. Lèzòm te gen dwa gentan tiye w deja. Men Bondye renmen w, Ginen yo renmen w, yo p ap kite w tonbe nan pyèj. E menm jan pou peyi nou an. Si nou renmen peyi nou an, nou vle travay pou peyi nou an, nou vle peyi nou an avanse, nou ka met tèt ansanm. Masonlòj yo, pastè yo, ougan yo, bòkò yo, malfektè yo, tout sèk mistik yo nèt an jeneral, avèk tout atis kit li te rapè, li te chantè, legliz, whatever sèk legliz la, kote moun nan ye l ap chante a, nan chanprèl, whatever kote li a, se met tèt ansanm pou Ayiti, pou n gen yon nouvèl Ayiti. Si se pa sa, nèg y ap pran Ayiti nan men nou, y ap tiye nou. Nèg y ap pran Ayiti nan men nou e y ap tiye nou. Ti kras Ayisyen k ap rete a se yon pakèt ti kras esklav l ap ye. Antoulèka, medam, mesye, pa bliye se zanmi nou, Kalibre Zo Sanfot, BDW, nou konn sa l ye deja. E Bòs Douko a, medam, mesye, babay, n ap wè nan lòt videyo ankò. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Babay tout moun, ok.